Rezon k fè m pa janm pale de dosye zam yo, se paske m soumèt li deja bay palman ayisyen an ofisyèlman. Transmèt bay ansyen prezidan Jean Tolbert Alexis, le président Déracie Mon Dieu Seul e zanmi m Newton St Juste ki gon batay ke l ap mennen kont moun ki nan sa k pa sa yo, mwen ba l dosye siplemantè pou montre ke moun yo nan sa k pa sa. Dosye zam ki sa, depite? Zam ke Laurent Lamothe achte avèk mesye Salim Soukar. 200 Galil. Men yo la. Pou fè ki sa? Kounye a la, se prezidan Asanble Nasyonal la nou pral poze kesyon. Paske m soumèt li ba li pou monte yon komisyon espesyal bikameral. Paske sa a li fè rezon de sekirite deta. Galil ou di wi Ayiti pa gen lame. Men tout sa yo la, 200. De 1 a 200. Li la. Se nan ki peyi paske gen anbago zam? Yo sòti an Izrayèl, pase pa Kanada pou yo rive an Ayiti. Sa se bon kòmand lan ke kòm kamarad la di montre kote m t al an Izrayèl la. E si l mande patwon l, l ap konnen ke patwon l konnen ke m t al an Izrayèl. Yon endividi k ap pale de yon ansyen depite, li p ap pale de mwen paske m se yon depite aktif. Se ke nou ka konprann. E moun Dèlma ak Taba fyè de mwen. Avyon prive ki pote yo oubyen bato? Sa k pote yo? Men se sa m ap di yo. E nan Amerijet yo pase. M ap di sitwayen sa, kèlkeswa pouvwa Mateli Lamòt genyen, yo pa ka elimine dosye nan Amerijet paske Amerijet pa yon konpayi ayisyèn. Lè l anrejistre, l anrejistre nèt paske se tout sistèm nan ki gen menm bagay. Nan nenpòt lòt peyi ou ale, depi w pa a nimewo a, ou bay li, y ap jwenn li. M ap di nimewo a sèlman pou nasyon an, pou m al montre sitwayen an ke yo pa ka elimine dosye sa. Li vini sòti Premye Minis Ofis Repiblik Dayiti a, Boulva Harry Truman, Pòtoprens, Ayiti, HT 6140. Atansyon Salim Soukar, telefòn 509 37 59 44 49 pou endividi a al rele patwon l pou konfime avè l. Flight, Cargo International Transport LT, Mama Building Suite 807. Flying Cargo International, nimewo a ajan TPA code la se 37 47 117. Tel Aviv. Kòm sitwayen yo ka konnen kote k Tel Aviv, e pa Site Solèy kote m t ale a 2 konntenè zam yo non. E pa la yo sòti Tel Aviv. Kote yo di. Y Y Z Air Canada U L B A to Port-au-Prince, sa vle di ke li anbake, ok, Canada, li vin Port-au-Prince, bay nimewo, tout bagay. Li di ke pwa kantitatif de 25 koli, paske se 25 kès ke zam nan ye, li peze 1088 kilo. Montan total ke yo peye pou transpò lan, se 17 408 dola ameriken. E konbyen kòb zam sa yo koute Leta ayisyen? A men se sa! E la le Sena, bon konnen Sena li menm, malgre l pran rezolisyon pou yo mete direktè deyò, prezidan an pa pibliye l, yo menm yo pa ramase karaktè yo pou y al fèmen direksyon jeneral sa. Mwen m te toujou di si senatè yo te respekte pèp ayisyen an, depi yo pran yon rezolisyon pou yon bagay an favè pèp ayisyen an, chèf deta a pa t aplike l, yo menm fò yo t al fè pèp ayisyen an akonpanye yo pou aplike l, paske yo gen dwa sa. Laurent Lamothe, wi, ou di ki kòmande 200 galil. E pa mwen non k di l, konpè. Mwen menm, mwen di sa ke m gen nan men m nan ki sòti nan dwàn de l'aéroport, li di klèman se premye minis Repiblik Dayiti. Moun ki fè sezi dosye a se mesye Yves Malbranche Junior nan Amerijet. Air Canada, le 4 3 2013, e pa mwen k di l konpè, m ap li sa k gen dosye a. E li pa gen okenn dosye legal ladan l, ni lèt e ministè defans lan, ni apwobasyon ministè de la jistis lan, ni lèt de franchiz ministè de finans lan, ni lajan ke l koute pèp ayisyen an. Sèlman, otorizasyon imedya di direktè jeneral pou zam yo sòti menm jou yo vini an. Direktè jeneral ki sa? Ladwàn nan. Ki dat zam yo vini? Zam yo vini menm jou, le 4 3 2013 la, menm jou swa sa a, le 4 mars 2013. Menm jou swa sa a, yo pa menm kite zam yo dòmi andedan Amerijet, yo fè tout sa yo menm jou a. Yo pran zam sa yo y al avè yo. Jodi a la, kòm pèp ayisyen an vote dè parlemantè ki toujou an fonksyon, dout yo te gen ki te plane sou prestij enstitisyon an, nou menm nou retire l. Jodi a yo lib pou yo fè travay yo a si pa gen lòt palemantè ki gen dè dout sou yo ankò devan lajistis. Sè ke fòk palemantè yo ramase karaktè yo kounye a la pou al konnen 200 galil sa a, konbyen kòb li koute Leta ayisyen, poukisa 200 galil sa a achte, ki kote l ye e poukisa k fè ke se premye minis la avèk Salim Soukar ki achte zam sa yo. Jodi a li klè pou pèp ayisyen an, mwen menm mwen remèt le dosye sa ankò bay Mèt Newton St Juste e ki gen plent ke yo pote deja pou kolonn dwategòch sa yo k ap dirije peyi a mesye an dwèt long siperyè, an tonton makout. Jodi a, m kwè ke tribinal entènasyonal pral byen kontan tande prezidan de la repiblik la e premye minis nan trafik entènasyonal dam ilegal.